My fault, y'all. How you doing? Kòman nou ye jodi a? M anfòm mwen. Mwen kote m pake a la, yo di m piga m pake la, but you know, m pa respekte okenn règ, m pa respekte okenn lwa. E gwo nèg, big boy, nigga, you know what I'm saying? So yeah, m ta sipoze al fè cheve m la, 'cause m nan lari, m ta sipoze al fè cheve m, apre sa pou m antre nan lakay mwen, 'cause m panse m pral netwaye. Sa e fason m kòmanse vlog la. Yo, m pa gon bon entwodiksyon pou vlog sa non, man. What the fuck? M pa janm gon bon entwodiksyon pou videyo non, non. Pou videyo m yo non. So, m genlè ap just, you know, jan yo ye yo lage kòmsi se pa bagay mwen planifye pou yo, wè sa m di w. But m ap travay sou li, m ap travay sou yon konsèp pou m ka devlope sa, èske w wè sa m di w lan? Pou m ka devlope sa, man. So, kòman nou ye? Welcome back, man, pou yon nouvo videyo. Man, yeah, pou yon nouvo videyo. So, m ta sipoze ale, jan m di nou, m ta sipoze ale nan kwafè jodi a pou m ka al fè cheve m. Apre sa pou m antre lakay mwen pou m ka kòmanse netwaye, apre sa pou m chita. M panse m bezwen fè yon, jodi a, m gen materyèl yo, m ap chita pou m fè yon, pou m chita avè nou, nan yon nice setup, epi pou m ka pale avè nou, wè sa m di nou an. M ap eseye fè l konsa. Mwen vlog, apre sa m gen dwa antre anndan lakay mwen, m gen setup la m chita, ok? You know what I'm saying? So. M pa konnen si se paske sa, jan isi a ye a, men. Ou pa konn si gen tout bagay sa yo la, non, men. Yeah, no. Tout oto pa vire pa dèyè, men. I don't know. Yeah. Patnè a te ret la, men, yes. Tyler. Oh. Tyler. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Sa m panse se yon apatman yo kay tou, m panse. Ah. Mwen ki moun sa yo ka pake devan l. Yeah. Yo fre. Yo la fre, man. Lè w pa menm santi w ap viv nan Boyton la, I swear to God. Because wè m anndan la, yo. Sa se yon lòt kote. Yon lòt kote, monchè. Yeah, man, lè w ret la, man, tout bagay tou pre, man. Ou bezwen manje la, ou nik desann anba, w al achte manje. Ou bezwen fè zong, ou nik desann anba al fè zong. Ou bezwen fè cheve, ou nik desann anba al fè cheve. Yo! E nik mache, ou mache rive. YouTube, what's going on, man? So, I'm on the way to the barber shop right now. M nan wout pou m al nan barber shop la, wè sa m di nou, so. Sa misye genyen li menm dèyè a. Yeah, m nan wout pou m al nan barber shop pou m al gran, pou m al etire. Pa etire non, an fèt, pwòpte bab yo, pwòpte cheve m, 'cause m gon ide pou aswè an, so. E pa stream non, se just chita devan kamera epi gen nice setup epi pale sa m gen pou m pale yo, 'cause apa de vlog and fòma podcast ki gen sou channel mwen yo, m just ap mix, m just ap fè anpil koneksyon. Wè sa m di w, nan sòt de koneksyon m ap pale yo, like, vlog, chita pale one on one avè nou, kisa ankò? Fòma podcast lan. Yo, se just yon channel m genyen, m poko konnen egzakteman sa k ap fèt sou li. But si l ka gen tou lè twa sou li, it's okay. Si l ka gen youn tou, it's okay. Si l ka gen fòma podcast, vlog and talking video, it's okay. Si l ka gen vlog tou, it's okay. Se yon sèl li ka gen, yeah. Wè sa m di w, m p ap pè di kòmsi, m p ap di m pè eseye, 'cause m ap eseye, m ap eseye prèske tout bagay sou channel sa, wè sa m di w. M just ap eseye, man. 'Cause ou pa ka ret nan, ou pa ka kòmsi gen yon fear, you know what I'm saying? Ou gen yon fear epi ou di ou p ap eseye, man. Just eseye. You know what I'm saying? E sèl sa m ka di pou nou, man. Just eseye. But, m pa vle fè anpil pale la, man. I'm on the way to the barber shop, you know, lè m nan barber shop la, kòman m ye, man, pale tenten a nèg sa yo, ranse, epi fè tan pase, apre sa pou m al lakay mwen, so. Yeah, m al nan barber shop la, lè m rive nan barber shop la, m ap pran kamera back. Yo, an fèt, what I was saying, sa m t ap di talè a, se ke m vle pi presi la. Lè m ap pale, m vle pi presi, m vle pale avèk plis presizyon pou nou ka konprann sa m ap di yo. Sa m di nou? So, m pa vle kòmsi channel YouTube mwen an li gen yon sèl fòma sou li. Si l gen yon sèl fòma, ok, si l ka gen yon sèl fòma, m ap eseye chwazi fòma ki pi bon an. Ou sa m di w? Kòman, kote m ka eksprime m pi byen an. But, mwen m se yon jan de moun, m pa kòmsi vle rete nan yon sèl kaz. M pa vle kòmsi yo mete m nan yon sèl kaz, ou wè sa m di w, man. 'Cause, Koz m ap fè vlog, m pa ka fè podcast sou channel la. Koz m ap fè podcast, m pa ka fè like head talking video lè m anvi fè l. Ou wè sa m di w, m pa vle yo mete m nan yon kaz. So, e sa m t ap eseye eksplike talè an. Si nou pa konprann li nan pi gwo, nan mo talè yo, m just ap pale egzakteman pou m fè nou konprann kounye an. M ap eseye pale avèk plis presizyon e pi presi e pi dirèk nan sa m ap di yo. So, m pa gen anpil chaj. Patnè ki pou ta fè cheve m nan, li al achte yon bagay nan yon lòt store la, li di m fè yon ti tann, e poutèt sa m chita nan machin nan. Apa de sa, m t ap anndan barbershop lan. So, m pa gen anpil chaj, jan m t ap di nou an. M al antre anndan barbershop lan. Si m ka pran imaj yo pou nou, m ap pran imaj yo. Si m pa ka pran imaj yo, n ap wè lakay mwen, ok? YouTube, what's going on, man? What's up? What's poppin', cuz? Fò nou, an nou vote yon petisyon pou nou ka nòmalize lè yon barber fè yon, kòmsi, fè yon koup de cheve nan tèt ou, fè yon koup pou ou, ou pa aksepte l pou desann nan kòb li a. Pa egzanp, bon, tande m, tande m, tande m, tande m, tande m. So, si koup cheve an li vo 20 dola, right? Epi nèg la, li ba w yon tchyas oubyen li desann cheve w twò ba nan nivo, e pa nan nivo w te vle l lan. Li desann pi ba ke nivo w te vle l lan. An nou siyen yon petisyon pou nou ka nòmalize. Koup la te 20 dola pou nou bay nèg la 10 dola. Èske w wè sa m di w lan? Like, m espere nou pa vole sou mwen nan kòmantè a, but m espere nou konprann sa m di an. Cause, ou pa ka ale pou bay nèg la fè cheve w yon fason, men epi pou nèg la antre nan tchyas ou konsa. Nèg la antre anndan l, w a di antre l ap antre anndan manman l. Pause! But, them niggas yo funny as fuck, you know what I'm saying? So yeah, with that being said, li lè pou m al lakay mwen la, man. I'm just gonna go home and tryna clean the house. So, without further ado, without further say, I'ma just go home and clean this shit out. You know what I'm saying? So, mwen renmen nou anpil, n ap wè lè m rive lakay mwen, ok? So, yeah. Nigga, what's up? What's going on, man? Poko janm gen yon chanm ki tèlman kòmsi degaye, ki tèlman sal. Tout bagay yo pa ranje. Epi ou pa konn ki bò pou kòmanse. That's how I'm feeling right now, you know what I'm saying? That's how I'm feeling. So, e konsa m santi m la, m pa konn kote pou m kòmanse. Pa konn si pou mwen pran. Pa konn si pou m retire rad sa yo. Ou si pou m kòmanse ranje sa. Si, bruh. E lè w ap rive sou yon tab w ap konnen yon nèg. Non, e lè w ap rive nan yon kay pou konnen se yon nèg konn jwe foutbòl, w ap wè. W ap wè kranpon sou tab, kranpon sou desk, tout bagay nèt, man. Shit crazy, I ain't gonna lie. I ain't gonna, focus. Focus, nigga, focus sou mwen. Yeah, yeah, you good. Paske m pral kòmanse clean la, man. M poko konnen kisa m ta kòmanse la. Men si m kòmanse sou desk lan, sou biwo an anvan, pou m pran kabann nan anvan, man, cause plen rad ki degaye la, man, yo. Gade mwen sa m ka fè an premye apre sa pou m fè la clean, cause misyon m jodi an e fè la clean, you know what I'm saying? YouTube, what up? What's going on, man? It's your boy, Lenz the Vibe. Oh, shit. It's your boy, Lenz Remy. So, pandan m ap ni kòmanse netwaye epi mwen vant mwen ban mwen yon, vant mwen ban mwen yon sinyal, m di shit, you know what, m poko manje, man, but fò m manje, man. Misye kanpe dèyè m nan la, misye frè m, misye e jumon m ni, misye frè m. Sa m di w frè m, misye, so. Yeah. M di you know what, fò m manje anvan, monchè, m pa kap fè bagay sa san m pa manje, man. Men m al fè bagay pou m manje, m al chofe bagay pou m manje, cause m te gen yon bagay pou m manje, m te gen yon ribs. M te gen yon vyann yè swa, man, so. What up, man? What's going on, bro? Fuck y'all niggas. Fuck y'all niggas. I switch on y'all niggas, man. Put that switch on your ass, nigga. Yeah. Do not get that shit confused, little twin. not get that shit confused, little twin. I'll switch one of y'all niggas. I'm tripping, you know. I'm tripping. M pa dakò avèk okenn vyolans. No. So, no, no. Yo, what up, man? Fin manje. Vant mwen plen, vant mwen rèd. Bounda m plen. Pause, no diddy. But, kounye a m panse se lè pou m netwaye, man. 'Cause anvan m t al manje sa, m te gentan di m ap kòmanse netwaye. So, li lè pou m fin netwaye kounye a sa. But, like I said, m pa konn ki bò m kòmanse, man. But anyways. Anywho, let's start doing this shit. Salte yo trè easy pou fèt. On desk kote m te sipoze gen sèlman kamera, laptop, avèk bagay pou m ka fè editing, like pou m edite video. Chak lè m fin fè video pou m edite yo, gade. Now, you know what I'm saying? So, salte a easy pou fèt, but pou netwaye la, se anpil tan, man, se anpil. Sa m di w fò chita pou, you know what I'm saying? On motherfucker konnen m l ap konnen mwen renmen mont, man. I don't know si n ka wè byen, but sa li menm, dèfwa m achte mont yo m pa renmen mete yo menm. Dèfwa m achte yo m pa renmen mete yo menm, 'cause tankou sa, m panse m mete l on sèl fwa, but m te wè l li te bèl, m achte l. M met sa yo plis, m met sa plis ke sa. So, sa, my baby, my chouchou. But sa li menm, m mete li mwens. M ap mete li, but m mete li mwens. But m renmen mont, man. To be wearing clothes all the time? Hell no. But that's good news, bro, because this month, like, just expenses and, like, random things, it's been kicking my ass, bro. I literally was like, and I actually like that because my living room, like, when it comes to living space, it's very limited. I got my seat right here, I got my bike in the house, and then, like, when I'm over there, so I've been here for 6 months, and it don't feel like it. I only did. Damn. YouTube, what's going on, man? Welcome back pou yon lòt video. Se toujou menm mwen menm, Lens Remy. Welcome si w toujou la. E si w fenk vini, pa bliye abòne a channel la, pataje l epi like. Kite kòmantè, man. Abòne, m bezwen nou abòne, 'cause m gen 2 abòne pou le moman. Menm si m pa konn non nou, but m renmen nou anpil. Lè m te kòmanse sa, m panse m t ap ret a 0, but pou le moman, pou like from now on, nigga, kontinye abòne, man. Pou le moman, m gen 2 abòne, ok? So, m remèsye nou anpil, m renmen nou anpil. Kontinye like, pataje, epi kite non nou nan kòmantè a pou m ka wè, pou m ka egzakteman idantifye kiyès ki 2 moun sa yo ki abòne avèk channel la. M renmen nou anpil, anpil love pou nou. So, m te gen travay pou m te fè, men nan resan clip yo n te wè a, m fin fè travay mwen yo, m manje. Kounye a now, m panse se lè pou m al benyen. Si m pa fini vlog lan la, m ap kontinye vlog lan demen si Dieu veut. 'Cause demen si Dieu veut, fò m gade pou m wè si m ka nan gym. M ap eseye rete pi konsistan nan gym, man. Chak lè m kòmanse ale nan gym nan, m gen dwa fè yon bon 15 jou m pwale egzakteman, but apre sou 16èm jou a m fè yon repoze, 17èm jou m pa ale ankò, e sa m di w. M pa yon moun k ap di, yo, si w pa al nan gym ou p ap reyisi, or si w pa, yeah, but mantal la enpòtan, fizik la enpòtan tou. E dèfwa, ou pase pa pèn ki nan fizik lan pou gen mantal lan, pou mantal lan ka an pè. Ret la avè m pou m eksplike nou. Pa egzanp, depresyon, dèfwa menm se chita pa fè aktivite ki ba ou l. Ou wè sa m di w non? Kòmsi like, chita nan kwen, ou pa enteraji avèk ankenn moun. Ou wè sa m di w? Dèfwa sa yo devlope, e sa yo devlope yon fason kòmsi ki lakay ou ki mete w like loneliness, you know what I'm saying? So, li mete w yon kote ki apa. E lè w apa konsa, ou pa enteraji avèk moun, ou pa gen ankenn lòt ide moun, ou pa pale avèk ankenn moun, li devlope yon pwogresyon de, Li devlope yon depresyon, egzakteman, yeah. Li devlope depresyon. So, sa m ap di mwen menm, pale a moun ki enpòtan pou ou. Si w gen fanmi, zanmi w, rete bò kote yo, pran nouvèl yo, pale avè yo. Malgre gen etap nan vi w oblije pou kò w pou w ka travèse yo. Ou wè sa m di w? But lè w nan moman pou nan etap pou kò w yo, pou travèse yo w ap santi l. But lè e depresyon w ap santi l tou. Yo vrèman diferan. Yo close like that. But yo vrèman diferan at the same time. Si w konprann sa m ap di an, just kite nan kòmantè a pou di m ou konprann sa m ap di an, 'cause m pa vle konfizyon nan sa m ap di yo. So yeah, make sure, ankò yon fwa, make sure nou follow, nou like. M ap kontinye avèk videyo sa yo pou nou. Menm si m pa konn egzakteman ki m ap rete, 'cause m gen 3 konsèp nan tèt mwen. Premye konsèp lan e vlog, dezyèm konsèp lan se chita pale avè nou konsa, ban nou like real game or just pale sa k nan kè m avè nou or chita nan, chita byen konfòtab avèk lòt zanmi oubyen envite pou m kontinye avèk podcast la. Sa m di w 'cause mwen gen non pou podcast lan deja, m gen tout bagay ki sètifye, tout bagay yo gen, m gentan byen planifye yo pou m konn sa m fè, wè sa m di w? But m se yon nèg ki pa renmen ret nan kaz jan m toujou ap di nou an, m toujou ap eseye nouvo bagay. Petèt sa ka e fòs mwen, petèt sa e ka feblès mwen tou. Wè sa m di w? Petèt sa ka fòs mwen, petèt sa ka e feblès mwen li tou. But m se yon moun ki renmen eseye nouvo, nouvo, nouvo bagay. M renmen eseye nouvo, nouvo aktivite pou m wè egzakteman kòman m ap santi, nan kisa m ap pi comfortable, nan kisa m ap pi konfòtab. Wè sa m di nou an? So, as I said, like I said though, m prale pou m wè pou m benyen. Si m pa pran kamera back, n ap wè demen si Dye ve oubyen lè m pran kamera back pou m kontinye vlog sa, 'cause Kiyès k ap ekri m la lè sa? Li 7 è, 7 è 53 men. Si m te Ayiti lè konsa m t ap gentan swa anndan lakay mwen 'cause m pa t ap ka mache. But, don't get that shit confused. M pa yon moun ki renmen vrèman, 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 vrèman soti non. But, sèlman lè nèg y ap soti. Pa egzanp, m gen patnè m la menn ki se chen anraje, tèlman yo soti chak jou. But mwen, m toujou rete apa men, m ret lakay mwen menn si m pa p enjoy avèk moun ki fè m plezi, kòmsi yon moun mwen konnen ki gen menm objektif avè m, sorry, objektif avè m or ki gen menm plan avè m. M vrèman pa wè kòmsi poukisa pou m ta enjoy egzakteman menn avèk yon moun ki pa menm gen plan yo avè m, wè sa m di w. Plan pa m se ale pi lwen menn e devlope, devlope mwen menm, devlope brain mwen, devlope karaktè m pou moun ki pre m yo, like fanmi m, zanmi m, pou yo ka benefisye de mwen. M pa di pwofite, m di benefisye. 'Cause fò bat pou yon bagay pou antouraj ou ka benefisye de ou, pa pwofite. De bagay ki trè sanblab, but yo vrèman diferan. Yo close, like I said, but yo vrèman diferan. Ou wè sa m di w? So, make sure pou fè antouraj ou, pou yon bagay demen men. 'Cause ou vin isit, ou vin la men, like, come on man, ou vin la men, fò travay sou tèt ou, pou tout moun ki nan antouraj ou men ka benefisye de ou, si w ka pote èd ou nan nenpòt fason ou ka pote èd ou an. Si w ka ede yo, si w ka voye yon timoun lekòl, like, e sa ki vin nan tèt mwen la m ap di egzakteman, but, y'all get what I'm saying, right? Nou konprann sa m ap di yo, man. So, with that being said, m pa fè anpil tan pou m ap pede pale, men, 'cause m gentan fè 5 minit, 44, 45, 46 segonn ap pede ranse, radote nan tèt nou la. M renmen nou anpil, m pa gade mwen si m ka benyen, si m ka kòmanse edite, or si m ap kite vlog lan pou on next, pou demen si Dye ve oubyen lè m pran kamera back. You know what I'm saying? So, m renmen nou anpil, anpil love pou nou, respè pou medam yo, anpil respè pou mesye yo, love pou medam yo too. So, with that being said, se te Lens Remy. Abòne a chanèl la, kontinye pataje, kite like, epi m renmen nou anpil, man. Fè pridan nan lari a, man. Met jenou nou atè, priye. Priye, priye, priye pou Bondye ban nou gras e pou l gide nou sou wout n ap pran. Èske nou konprann? Tout bagay posib. Pa gen anyen ki enposib avèk moun k ap priye Letènèl. I swear God. I swear God, nigga. So m la toujou, man. Gras a li, lè m ap priye, man, m mande l fòs koz m konnen bagay yo p ap pi fasil. Lavi a vin pi difisil, lè w ap priye, mande Bondye fòs, wè sa m di w? Mande l kouraj pou w afwonte tout obstak ki sou wout ou. So, nèg yo gentan ap pran m pou pastè la. With that being said, nigga, I'm out, nigga, I'm out. N ap wè yon lòt lè, man, n ap kwaze pou yon lòt lè. M renmen nou anpil. Se te Lens Remy. Ayy. They're sticky. Are these all lines? Ooh, I like that. I like that one too. This one's. Oh. Damn. My twin got a tattoo. I'm tatted up. Alright. That look nice though. Looks super nice. Do they say when you shower what's gonna It's gonna happen? be okay. Like, I think it's for 2 weeks or something. Damn, that looks so nice, 2 bro. weeks. I have work. I'm gonna have to just wear a jacket. Yeah, why you guys also stop travay? No. Ou ka retire li. It's cool. I like it. It's cute. Yeah, it's look good, man. But this part. Let me see. Oh, it don't. It's good, Twinsky. Kite mwen, ou pa fè mwen. No, I thought she was about to. Nah, you look good, Twinsky. All right, your turn. All right. Hold on, hold on. My bad. Look nice over here. What? Where you see a bird at? The birds. Where you want it? You can put it in. Right here? Right here. What's with you and those sides? All right, put it right here, baby. You know, when you get tatted, where you gonna put your tattoo? Why on the side? Your tattoo's supposed to be here. Okay. Tatted. Look, if you like coming. You just got one tattoo, bro. You think you can give me advice over that shit? I'm just saying, based on tattoos I've seen. All right, go ahead. They mostly do it here and stuff. You just be like, oh, do it. Put the bird on this side. The birds. So. Where? Yeah, right here. Where? Right there? Yeah. Like that? Oh, sorry. Sorry. It's okay. Like that? Yeah. Let me see if it will overlap. You like it big? Mm-hmm. What? So shit. You, what's wrong with Did you see that video where this girl cheated on her man, and then when he was confronting her, she was like, it was too big, it didn't fit. So Yo! So she didn't cheat, yeah, basically. And then the homeboy was like, Now that's crazy. Oh, man. How you doing? So talk to me, meow? All right. Hi. How you doing? I'm good. You record? Yes. Okay. Can't record in the store, so I'm sorry. Really? You're not allowed to record in the store. That's not my first time though. I've been here. Yeah, but I guess they never seen you do it. We balling. Fuck wrong with you? Come on. You think I'm gonna listen to you, man? Who the fuck is you? Madam nan di m, you know. Excuse me, sir. Ou konnen ou pa ka record. I'm like, man, I'm not even recording. I had to let her know that's not my first time though. Ala bèl son bèl gwosè. So I'm not getting nothing. Ou ta achte yon bagay pou mwen? Yo, si w fatige avè m, ou ka di m wi. Too damn bad. It's too damn bad, bro. Like you used to say, you stuck, you can't go nowhere. You stuck. I can have some purpose. Damn, my nigga. Oh my God, bro. Shit, man. Yo, m te gon matant mwen ki te konsa tou, wi. Lè w al fè mache avè l, man, yo, li mache l tounen l vire, man, yo. Moute l desann, man, yo. I'm tired of, yeah, bro. Tired of this shit. You done? No, I don't have an answer. No. Okay then. What's up today? You're too friendly. What do you mean? Yo, yo, you know what, bro? Let me flex my shit real quick, man. Yeah, you know what I'm saying? Should I have these? What? What? Sneakers, little. I don't know. God damn. God damn, queen. These might taste good. I don't know nothing about that. You know what?